bon, li bon. Oh. Bon, sa menm ye la, mesye, kòman sa pou 2 jou a vini la? Alon peyi, mesye. La m dòmi, la m fè tout vi m. Epi, m pa gon goud pou m manje, mesye. Epi gen moun gen kòb, mesye. Yo tou pran pi pou avè pou yo mi. Lè y ap mache, yo mi sou moun. Depi solèy la kòmanse moute, yo chanje koulè. M ap pare pou yo lòt semèn nan, depi grangou ap pike m pi fon la. Gade, keyi m ap mache keyi yo. Yo konnen tete konn sere gras. M ap keyi tout, mwen mennen tout kote moun grangou nan peyi a. Mister G! Mister G! Yo, sa k gen la TT? Shit man! Mwen pa ta kite ti santi fò sa wè m non man. Li tou grangou epi l toujou bezwen chips sou mwen. E si m pa ale l ap vann mwen. Bon m al jwenn li. Mister G. Sa k gen la TT? Wi nou la wi depi aprè swa m dòmi la. M mèt di m manje depi yè swa wi, depi yè swa m manje, m pa manje depi avan yè non, depi yè swa m manje. Pwoblèm peyi. 5 goud sou ou la non. Pa genyen non men. Ou pa gen 25 goud men ou gen kòb pou toufe. A tenten ap di la. Kòman sa tenten? Kòman toufe a tenten? Pou nou toufe paske nou mèt nou pa gen kòb nou mache nou grangou menm jan avè m epi depi m pou nou wè nou nou mi. Nou mi, mwen lè dèfwa pran m pi rèd, m gen pou mache sou nou fout keyi nou tou vivan. Mister G. Yo. Ou mi wi. Kijan mi an? Ou mèt tou keyi tèt ou. Nan krèm.